Sa pa enterese m. Sa pa enterese w? Enben pa gen danje non. Lè sa enterese w. On lòt fwa n a diskite de sa. W a rele m. Lè sa enterese w, w a rele m. Pa bliye se nan men w yo kite l. Wi, e nan men m yo kite l. Kote li? Li pa la? Jessica! Ou wè l gentan pran rad li, li soti la ankò. Kounya la, bliye l, w ap pede soti. Konnen se avè m yo kite w, pa vre? Fò w mache sou lòd, ou pa gen dwa pou w ap pede soti, m pa konn. Tanpri menm limena sa, se pou nou a rantre anndan. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Pa bliye si w sou Big J toutan, men kòman pou abòne ansanm avèk chanèl la. Papa! Jezi la, Jezi la, Jezi la, kote m ye la? E lò ye pè a, e lò ye? A sa diskit man! Sa l ye pou ou? Sa l ye pou ou? Madanm ou, madanm a ou. Pitit a mwen ale, pitit fi m. Diskite nan zafè ou. Oh shit! Ou k fè sa wi men. Mwen k fè sa men. M ap byen tchipa madanm mwen la, ou vin jwenn m la men. W ap byen tchipa madanm ou men. M kwè m di w retire mo sa nan bouch ou men, afè mo madanm. Non men, ou pa konn moun men. W ap jwenn avè m tande baz. W ap jwenn avè m. Ou mèt poze w, e sa w ap mache fè w ap jwenn avè m. Ou pa konn moun. Pa Kiki! Pa Kidou! A di la mwen m panse w pa la wi mwen an. M la wi tonton. Sa w fè andidan la? Anyen non. A toujou aryen, toujou aryen. Ou bèl wi. Mèsi wi tonton, ou resi di m bèl wi. A men, Jezi konnen, kote w pral la? Pa pral okenn kote non. Ah, ok pitit fi m. Ok, enben ou mèt antre. Ou mèt antre tande. Ok. Oh shit! Oh shit! Ok, papa la. M ap fè yon ti sòti. Ah ah, hey. Ou fre wi. Mèsi. Ou kote m deyò. Oh, papa m deyò a wi. Oh, m ale bay afè dèyè. Ebyen ok. N a wè pita. Dakò kouz. Mezanmi, tout sa m kanpe la m pa janm jwenn yon moto ni mwen dat sa oh oh. Vin pale, vin pale. Sa k gen la, sa k gen la? Sa k gen? M vrèman kontan wè w. M kontan wè w tou wi. Men w konnen nèg pa gen tan. Mèsi anpil, anpil, anpil wi. Sa k pase? Pou sa w te fè pou mwen. Si se pa t ou menm, JL t ap touye m tout bon wi. Anben w konnen, se toujou konsa. Chak nan moman w rive moman malè a, w ap toujou gon moun ki la pou pwoteje w. Franchman, m tèlman kontan m pa t panse sa non. Bon. M pa wè anyen m ka di sof ke m sove yon vi. Mèsi ankò. Dakò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, n a rele ankò. Faby, Faby, Faby. Chéri. Sa k gen la? Ou gentan fini? Wi. Chita, chita, cheri. Gad jan madanm mwen bèl mesye. Epi, mèsi cheri. Sa k regle menm? Ou gentan prè ap tann mwen? Wi, m t ap tann la wi. Vrèman? Cheri. Wi. M gen yon bagay pou m di w. Vrèman, ebyen m ap koute w cheri, ou konnen m toujou prè pou m tande w. Cheri, sa m gen pou m di w, m santi mwen raz lakay la pou kont mwen. Mwen vle ou ta vin abite ansanm avè m. Lakay ou? Wi cheri, m pa santi m ka viv pou kont mwen ankò paske ou manke m. Bon cheri, Anfèt kòt ou manke m. Detanzantan, absans ou toujou pa pote m byen. Se yon bèl ide wi pou m vin abite avè w lakay ou. Men ou konnen, fòk nou ta legalize kèk bagay avan. Poukisa w pa tann? Ann fiyanse avan epi aprè n ap legal epi m ap ka vin abite avè w cheri. Ou fiyanse cheri? Wi, ou pa panse l t ap pi bon? Sa ap pran anpil tan pou fè sa? M ap fè w sipriz cheri. M ap fè w sipriz. Ey cheri, an palan de sa, e m aprann ke w poko janm al wè Dave, e m konnen w te byen a Jessica anpil cheri. Vrèman, lanmò Jessica a vrèman m pa t al ladan l ditou paske w konnen koz m te gen moun mouri nan epòk Jessica m oblije pa t kapab vin nan lanmò a. Pansan, m ta tou pase al wè Dave wi. Wi, ann pase wè l non cheri. Ann fè sa. Dakò cheri, n ap tou al wè l. Ok cheri. Sendy! Wi. Cheri, fè rapid non baby. Mwen sa mwen avè w la, lè n ap soti e lè ou nan makiye menn. Ou pa ka tann mwen? Fè rapid. M prèske fini. Oh oh, e pandan nou pral soti a la nou gen vizitè. M wè Jerry ak Fabiola ap vin la. E vre? Wi. Tout a chèz pou yo. Mwen salye. Bonswa. Kijan w ye? Yo patnè m, patnè m. Sa k ap fèt la? Ee. Kòman nèg ye menm? W ap ba w baz ankò m solo. Monchè, m ba w vizite m souvan. Ah monchè. Bon ou konnen. Cheri, soti avèk chèz ou mesye dam yo. Faby potko janm gen chans vin wè nou men m te oblije al chèche l pou m pase paske Faby te twò alèz a Jessica menm. Kot madanm nan? Madan Dave. Bonswa. Hey. Madan Dave. Bonswa. Gade jan madan Dave klere. Kòman w ye? Anfòm, e nou menm? Ou pa bezwen di m de bon travay. Depi m wè madanm nan sa klere konsa, gen afè. Ah bon? Nou rele sou kò nou? Wi, nou rele sou kò. Epi pandan Dave ap rele sou kò nou. Ah wi? Wi. Aprè sa, kòman nou ye? Anfòm? Nou la, nou la, nou anfòm. Nou menm pa bezwen mande si nou anfòm. Kòman jou yo te ye? Monchè, mwen toujou. Ou konnen, m te gon moman difisil m t ap travèse. M te di w sa, lè m te vin la deja. Wi, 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 ou te di m sa. E tout bagay aranje kounye a. Tout bagay aranje, bon m wè w ansanm avè m. Mwen te wè tout bagay aranje. M te wè nou ka ap sòti ansanm. Nou rekonsilye nou? Wi men, nou rekonsilye. E okontrè nou gen pwojè, nou gen pwojè. Ah, kòman w ye la, gason? Anfòm wi. Nou pase bal? Ou te fè w parèt la? Ok. Pa la silvouplè. Hein? Schmid. Ti ras? Schmid pa la silvouplè. Li la wi. Ah, yon ti match m vin travay avè l. Oh shit! Match? Wi. Match foutbòl? Non, matematik. Non, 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 nan tan ansyen pa m nan, yo pa te rele l mat non. Kijan yo te rele l? Yo te rele l matematik. Oh shit! Mat li te rele l. Ah men, Schmid! Wi papa. Oh, gon on zanman w. E vin travay mat. Kot kaye w? Kot liv ou? Ah, m bliye valiz mwen la. M gentan retounen al dèyè l. Piga e lòt mat la non. Ah men Schmidt bay ti non an chèz. Vin travay mat la. Bonswa. Bonswa. Mwen bonswa sa dous. Se patnè li ye. Ok, ok. M konnen, m konnen w pa ka pase. Jere madanm ou men. M konnen. Fanm nan klere. Se pa sèl fanm pa w la, madanm mwen klere anpil. Klere. Epi, m pa konn sa k fè sa, kilè medam yo pran sous dlo y ap benyen? Gen lè sa men. Mesye. Faby. Chérie. Mwen wè sèlman tan pou men nan. Sa wè sa anfòm? Byen bèl lè w klere wi. Ou menm tou sista. Mèsi. Jessica men, ou fout mechan men. Yo men, Jessica madanm mwen te ye men. Epi ti fanm dous konsa men. Yo, kote timoun nan pran ti bèf mwen men. Yo, ou gentan tiye Jessica men. Yo, Yo, fè bak men, fè bak, fè bak, fè bak men. Ranko Excel Studio. Pa gen zizi devan lanmò, no zizi devan lanmò. Posede machin, bèl kay, tout se vanite. Lè w mouri ou pral pou kont ou, se sèl zo a k ap rete. Ou te mèt bèl gen konesans, nou zizi devan lanmò. Ou te mèt pi rich o mond, ou pap janm ka achte lanmò. Pa gen ti fanmi devan lanmò, pa gen ti zanmi devan lanmò, pa gen kolonn ki bat devan lanmò. W ap meprize l, w ap imilye l, w ap di l te sa pa nan tas ou. Lè w mouri zanmi m se li ki pral bwè te sa nan tas ou. Lanmò. Oh shit! M ka kòmanse travay mat la wi. Enben mat pa nou an, genlè pa menm jan avèk lòt mat lè m te lekòl la. Ah pè a, fon ti avanse lòt bò. Enben m pa tande n ap travay mat la la. N ap travay pè a, fon ti avanse lòt bò. Non ou mèt travay, ou mèt travay. Oh shit! M pa jwe vre non. Oh shit! Sa pa travay ah timoun. Genlè e mat la lè w pase Petyonvil la ou vin travay la? Non pè a. Ah ok, anben travay nan mat la non. Depi kounya ou te mèt ale. Depi kounya ou te mèt ale. Ou pap di dènye mo men. M pa lach, m pa gen dènye mo m ap di devan pèsòn. Ou pap di dènye mo devan pèsòn. Ou pa tap di tèt ou adye, ou pa tap di tèt ou rest in peace. Ou pa tap di l? Yo leve mon frè. Zanmi, leve men m pap itil ou anyen. Se swa m mouri, oubyen sa l ye a m fè l. Met de grenn mayi nan fal ou. Son fèy, son papye. Lanmò, lanmò, lanmò. Pa konn fanmi, ni zanmi, ni bandi. Pa gen zizi devan lanmò. No zizi devan lanmò. Pa gen zizi devan lanmò. No zizi devan lanmò. Pa gen zizi devan lanmò. Tuye Jessica, fuck you man. M ta fout al bat mò a ankò wi man. La wi men sòti m t al sòti la, m t al mennen lakomè a nan studio la pou l al fè zong li. Oh bagay serye. N ap tou sòti ansanm. Wi men menm se sòti m ap sòti m te di Faby n ap tou pase, n ap tou pase wè nou. Wi. Kote sa cheri? Bon kout ma wi cheri. Liv. Bagay yo rèd ti gason. Bagay yo rèd wi. Ann ale, ann ale cheri. W ap fèmen, fèmen. Sa w ap fè? Non, non, m pa t wè apèl la non. Se kounya m rele w. Wi, kòman w ye bebe? Ou te pase yon bòn jounen? Ah non, ou vrèman manke m bebe, men m pa t ka pa vini paske vini an m gen kèlke bagay m te bezwen regle, se enpòtan. Men ou vrèman manke m cheri. M pral okipe la bebe, pase bòn jounen, m ap rele w talè. Dakò papi? Love you. Ok bebe. Se vre sa m te manje rès sourit. Oh shit! Oh shit!